Jean Elie Saint-Élys, se non sitwayen sa ki resevwa yon bal nan tèt ki voye l al pran swen sou kabann lopital aprè midi 28 desanm 2021 an. Viktim nan se yon bòs chapant ki sòti Pòtoprens. Li resevwa bal la pandan l t ap travay nan konstriksyon stann k ap fèt sou plas Dam Gonayiv lan pou akeyi manm delegasyon ofisyèl gouvènman defakto ki gen nan tèt li premye minis Ariel Henry ki ta dwe vin patisipe nan selebrasyon 218 tyèm anivèsè endepandans peyi a nan Gonayiv, premye janvye 2022. Selon enfòmasyon nou dispoze, se militan ak zam nan katye Raboto ki fè pati gwoup ki opoze ak vizit chèf primati a nan Gonayiv ki fè atak sa a aprè yo te fin tire rafal kout zam otomatik nan tout sant vil lan ak nan mache kominal la. Mouvman sa a te lakoz yon van panik nan sant vil la nan fen aprèmidi madi 28 desanm lan kote moun te oblije kouri pou sove tèt yo. N ap fè remake endividi ame yo fè atak sa a kèk èdtan aprè vizit direktè jeneral PNH la, Frantz Elbé, fè nan Gonayiv kote l te vin travay ak direksyon depatmantal polis la sou plan sekirite ki dwe etabli nan vil lan pou pwoteje ofisyèl yo nan okazyon selebrasyon 218 tyèm anivèsè endepandans la. N ap raple, dimanch 26 desanm pase a, minis defans la, doktè Enol Joseph ki bay tèt li misyon travay pou pèmèt vizit chèf primati a reyisi, te chita pale ak plizyè responsab òganizasyon de baz diferan katye nan vil la ke l te mande rezève bon akèy pou premye minis Ariel Henry. Sa m ta bezwen nan men nou, frè mwen yo ki la, ki se moun Gonayiv, se akèy la. M panse nou ka jwe plizyè wòl, anpil wòl pou nou ede Gonayiv fè akèy a delegasyon sa k ap vini an. Menm si nou ta gen pwoblèm antre nou, menm si nou gen enterè nou t ap defann, men ti trèv sa, nan moman sa, li t ap bon, bon, bon anpil pou relèvman oubyen pou nou retire imaj sa ki gen pou vil la. Exalusmer Jona, Gonaïves, pou Lavwadlamerik. Yo, poukisa peyi a di konsa? Pou n mande moun ki nan leta yo, kote sa yo pa ka fè la a, kot peyi nou pa ka antann nou pou n jere a? Paske pèp la swaf chanjman, pèp la bezwen chanjman. Pou nou mande moun ki nan leta yo, poukisa moun ap mouri Matisan konsa? Pandan plis aprè plis ke 5 mwa prezidan Jovenel mouri, poko janm gen anyen ki di pou sa k ap pase Matisan an. Se youn nan òganizatè manifestasyon sa, Pierre Killick Saint-Mélus, ki te nan tèt plizyè dizèn manifestan ki manifeste nan zòn adjasant Pòtoprens mèkredi 29 desanm 2021 an kont ensekirite ak kidnaping ki mande tou eksplikasyon klè kou dlo kòk sou dola 50 leta ayisyen pran sou lajan dyaspora a voye ann Ayiti, ikonpri arè debè Kou dè Kont dwe bay nan kad pwosè Petro Caribe a. Se pou nou mande moun ki nan leta yo, kote dola 50 dyaspora yo? Pou n mande moun ki nan, pou n mande moun ki nan leta yo, sa fè 2 zan depi pèp la ap tann arè debè yo. Kot arè de debè yo? Paske jodi a, dilapidatè yo vin tèlman awogan, yo pa respekte moun serye nan peyi a. Nou menm, rezon sa yo mete nou nan lari a, e n ap di frè nou ak sè nou yo ki nan dyaspora, dola 50 yo a boule. Moun yo vòlè lajan dola 50 yo a. Yo te di dola 50 lan se pou fon edikasyon. Edikasyon, pwofesè yo pa janm ka touche. Pwofesè yo toujou nan lari ap manifeste paske yo pa ka bay pitit yo manje, yo pa ka voye pitit yo lekòl. Inivèsite yo kraze. Mèt Caleb Jean Baptiste, yon avoka militan ki te prezan nan manifestasyon sa, di se jis pou mande fizyone akò politik yo pou rezoud kriz la. N vin di poko gen sa yo rele akò. Poko gen akò. A gen akò, se lè ke tou lè 3 akò yo fonsyone. Pen nan, Montana a, e ti gwoup moun k al nan Ariel yo rejwenn nou, epi blòk avoka siyen l, okey, dè moun nan sosyete sivil la siyen l, e lè sa n ap di gon akò. Nou vin mande ke pou respekte konstitisyon an. Nou vini pou n mande egalman liberasyon lòt prizonye politik yo, Renald Courtois, e Ti Dekan, Jean Denis, e nou mande jistis. Militan politik sa kwè se yon enperatif pou aktè konsène yo jwenn yon antant ant diferan akò yo. Nou gen atik 149 de la konstitisyon ki di nou an ka de vakans prezidansyèl, men kisa pou nou fè. Pa t janm gen amandman konstitisyon an 2011 e t on arete èks prezidan Martelly te pran pou l te fè sa l te fè a. Goumen aske konstitisyon aplike pou nou fè le retour à l'ordre constitutionnel. Renan Toussaint pou. Pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Nasyonal nou yo, yo te konn selebre atravè peyi a. Ni premye janvye, ni 2 janvye, te gen aktivite gouvènman, men te gen aktivite moun nan peyi a, nan divès strat sosyal ki te selebre yo, te gen anpil aktivite ki te lye ak tradisyon nou tou, ki te trè solid. Menm jan tout lòt fèt yo, 18 me, 18 novanm, se de fèt ki te simante sosyete ayisyèn nan. Men pandan dènye evenman ki sot pase yo, nou konnen ki souke peyi a, ebyen yo vin, menm jan ak tout lòt bagay nan peyi a, vin dezagreje. E gen menm moun menm nan pi wo nivo leta ki konn ap kesyone poukisa nou bezwen pale de fèt nasyonal pandan menm moun sa yo y ap venere fèt nasyonal lòt peyi. Nou menm nan Radyo Kiskeya, nou toujou trè kritik e n ap toujou rete trè kritik pa rapò a tout sa ki touche a dinyite peyi a, dinyite pèp ayisyen an. Pandan ke nou kwè nan tradisyon nou yo genyen pou nou kenbe, ki bon, gen lòt pou nou repanse yo, men nou gen pwòp kilti pa nou, nou p ap janm renonse a li. E nan kilti nou gen istwa nou. E istwa pa nou se yon pèp sengilye, pandan ke nou pa pi plis pase ankenn lòt pèp, ni nou pa mwens ankenn lòt pèp non plis tou. Men wout istwa pa nou pa gen ankenn lòt moun ki fè l. Se nan sinema sèlman ou kapab wè yon gwoup esklav pran endepandans, yo fòme yon nasyon. Men nan reyalite, se nou menm sèlman ki fè l, ki se sèl revolisyon esklav ki reyisi sou planèt la. E nou gen de pitit peyi a ki dejenere, ki ap defann pwòp enterè pa yo, sitou lè yo rive nan pi wo nivo nan tèt nasyon an, nan leta oubyen nan lòt sektè. Se yo menm an premye ki ap di de bagay ki pa sa pou dekouraje popilasyon an nan sa ki konsène pèp nou ye a, sa ki istwa nou. E se de li pou n pwize fyète nou, pou nou kapab konstwi lavni an. Pa gen ankenn pèp ki pa gen pase, pa gen ankenn pèp ki konstwi lavni yo san yo pa pwize nan pase yo pou konstwi prezan yo epi pou demen. Si n kwè m manti, gade kijan tout lòt pèp konpòte yo. Nou menm, nou pa gen ankenn pase n ap likide, okontrè se konsolide epi fè bon jan transmisyon bay lòt jenerasyon k ap vin apre yo, pou nou pèpetye tout sa k bon nan nasyon ayisyèn nan, ki pou fè nou rete yon nasyon vanyant, youn nan nasyon sengilyè, solidè e ki make listwa avèk gran H. Se nan pèspektiv sa a, nou pran inisyativ sa a nan pwogramasyon Radyo Kiskeya ak direksyon jeneral la, nou di bon, si lòt moun pa fè anyen, piti.